Paske legliz la, misyon ni, e daprè estatistik yo fè, yo di pami toutes les institutions de la terre, se sèl legliz ki fonksyone mal. Sèl legliz. Li ki tèlman fonksyone mal, yon nonm gen yon legliz l ap dirije, li fè de ti vwayaj Etazini, li chwazi pou l rete. San okenn konsantman de pèsonn, sèlman legliz la tande l rete. Sa se yon derespektan! Ki chita ki te fèt? Ki tèt a tèt ki te fèt? Ki konsansis ki te fèt ant komite, ant legliz la pou yo dakò pase yo sèlman tande l rete? Sa derespektan, se yon kout pwanya sa ye. E se sèl nan levanjil nou ka fè salte sa. Nou pap ka fè l nan okenn enstitisyon. Dayè, yo montre nou 4 enstitisyon de la tè e ki asiste lòm pandan pelerinaj li. Se lekòl, se lamedsin, se lame. E finalman legliz. Lekòl! Lè timoun nan ap antre lekòl la, li pa konn sa k rele lekòl la. Pou li lekòl la se yon labatwa, se tiye yo pral tiye l. Depi nan lari a l ap rele! Men lekòl la tèlman pran l avèk swen, lekòl la tèlman prepare l, w a wè menm timoun sa k t ap rele a, aprè 21 an, aprè 14 an, li pwofesè. Men li menm avèk yon baton lakrè nan men l, les élèves à ses pieds, l ap enstwi yo, e se li menm. Men lè l t ap antre lekòl pou la premyè fwa, li woule atè. E lekòl la tèlman akeyi l avèk swen, pwofesè a k ap akeyi l la, yo ba l yon fòmasyon matènèl. Li poko antre l nan klas non, men l ap danse avè l, l ap montre l flè, l ap montre l koulè. Men swen ke legliz, ke lekòl pran. Lamedsin pran swen an li menm avèk lòm nan, paske l gen yon manda pou kouvri lòm nan nan tout perimèt lòm nan. Lamedsin sibdivize an plizyè branch pou rann lòm nan sèvis. Se legliz sèlman ki pa vle wè lòm nan. Lamedsin divize an branch. Gen medsen, se òtopedis li ye, li okipe zo. Men li gen nati zo. W ap wè medsen se lè l ap etidye, yo ba l yon sak zo met sou do l pou l al lakay li pou l etidye nati de zo. Medsen sa a, li se yon okilis, li se zye. Medsen sa se yon chirijyen, kouto l nan men l pou l fann tout kote. Swa l fann nan èni an, swa l fann fanm ki pa ka akouche a, swa l fann yon timè, li la pou l fann. Pou l ka rann lòm nan sèvis, paske lòm nan merite sèvis. Se sèl legliz ki pa vle wè lòm nan. E tandi ke se legliz ki ta ka an premye asiste lòm nan, paske legliz se li ki prezante o tanp kòm bebe. E se legliz la, li kòmanse ap grandi timoun, manman l ap ba li e pay sirèt, ap ba l ti bonbon, soda. Wi, legliz, nan lakou legliz la l ap grandi. Men lè l vin sanble yon bagay, ki plas nou fè pou li? Gen de lè deyò rekonèt li, men anndan an pa vle rekonèt li. Li konn ap preche kòm predikatè savann, tout jounen deyò ap rele l, men lakay la li pa gen plas. Lakay la, yo pa rekonèt li, e pwofesi a tonbe sou nou, yo di, Un prophète n'est méprisé que dans sa patrie. Legliz pa vle wè lòm nan. E legliz te dwe asiste lòm nan pandan tout pelerinaj li e jiska son depar. Legliz pa t dwe sèlman tann pou l chante antèman lòm nan, men legliz te dwe swiv lòm nan lè zye l pa wè, lè l pa ka mache leswa, lè jenou yo pa ka repliye, lè l bezwen asistans pou l mache fò l gen yon baton. Legliz te dwe swiv trajektwa sa a. E lè l kouche yon kote l pa ka vin legliz ankò, legliz te dwe konn adrès li. Men kounye a legliz ap tann kilè yo di l trepase pou yo ka chante antèman an, pou yo kapab, kèk fwa pastè a konn pa menm la, l an vakans. Se yon predikatè ki chante antèman ki pa menm konnen kiyès sa. Legliz se la dènye enstitisyon ki ta dwe asiste nou. Men lèzòm sezi l, lèzòm vòlè l. Gen ki pran ak tout madanm yo, yo premye madanm yo dezyèm, yo vòlè legliz la. Se yon kout pwanya levanjil la pran. Men le syèl pral vin regle sa. Petèt lè bagay la ap regle a, m ka menm pa la mwen menm, petèt m ka gentan ale laba deja, petèt se jenerasyon k ap vin aprè m nan ki ka asiste deblozaj la, paske gon lese frape, gon pousad ki pral bay a tout nèg k asiyeje legliz. Gen de moun pou l beni, se pa nan legliz la pou l beni, se nan yon lòt legliz pou l al frite. Gen de lè yo konn ap swadizan preche, tout moun konn a ki moun y ap pale. Men kot mesay la, kot levanjil la mesye, nou blese moun twòp. Nou tèlman ap voye pwen, gen moun kap gade agoch adwat, tout moun konnen nan bòl kiyès pitimi sa al tonbe, tout moun konn nan bòl kiyès ble sa al tonbe, tout moun konnen nan bòl kiyès maymouna kokoye sa al tonbe. Mais non, ça ne se fait pas à l'église. L'église c'est la maison du Père, l'église c'est la grande famille, l'église se lieu respirer. Si y ap kouri dèyè w, ou antre legliz. Non, legliz se yon refij hein. La e pou ta trankilize. Ou wè lè gran zòm deta, tout desepsyon pran nan politik, epi lè yo rive o swa de vi yo, y achte yon bib epi antre legliz. Paske yo konnen la yo pap mete yo deyò. Legliz se la grande famille. Yo konnen la pa ka gen trèt. W ap wè diplomat la, l antre legliz. W ap wè direktè jeneral la, l antre legliz. W ap wè prezidan dechi a, l antre legliz. Paske l konn la se dènye kote pou y akeyi l. Pa gen moun k ap mete l deyò, paske Kris te di, Venez à moi, vous tous. Malveyan, venez à moi vous tous. Kriminèl, venez à moi vous tous. Diktatè, venez à moi vous tous. Paske legliz se yon mezon, la maison de la grande famille. Men jodi a, nan men moun legliz ye yo, yo gate nati legliz la. Men lesyèl pral repare legliz la.